Tonnè Chris Boulit, mwen, m sèlman, m wè gon lè l te fè l wi, m te jis bay vag. Ou wè kounye a? Se dandan l ye. M swete on lè nan on pòs li sèlman di Theriel Thelus. M ap mete l toutouni. M ap mete l ak kilòt kanpe sèlman menm jan l te vin jwenn mwen nan otèl la. Dandan l ye. M ba w defi, nenpòt pòs ou ekri Theriel Thelus, m ap mete w toutouni ak kilòt menm jan w te vin anndan chanm mwen an. E ou p ap janm fè sa ankò. Bon, mesye, oh, gwo koze, wi, men. Ah, gad nan kisa, gad nan kisa mennen laprès tonbe kounye a, men, tèt chaje. Kite m di nou non, men, mesaj sa e pou medam yo, ok? E pou medam yo. E pa nou tout nou konsa. Nou ka tout manm laprès. Bon, nou diferan e nou diferan nan pakèt sans, byen antandi. Men e pa nou tout nou konsa. E pa tout jenès maskilen an non konsa. M pa vle pou nou panse depi nou nan kòd avèk yon nèg, nenpòt sa k te pase nan entimite nou ke l pral mete l deyò. Gen anpil nan nou ki gen edikasyon sa depi n piti n grandi nou konnen pou n kenbe sekrè. Nenpòt sa k pase a de avèk yon fi pou n pa pale l menm si fi an rive nan dimansyon l ap derespekte nou. Fòk nou pa fè sa. Sèl kote petèt nou ka gon ti, nou ka gon ti dwa fè sa, si nou oblije defann nou devan lajistis oubyen pou n sove lavi nou. Men apre sa, meyè solisyon an, e kèlkeswa pwoblèm ou gen avèk yon fanm, si gon bagay ki te pase avè l a de, fò w fèmen bouch ou menn. Ou pa oblije pale sa. Donk, bon, jan m di l lan, nou tout pa menm e nou diferan nan yon pakèt pwen. E men, li te enpòtan pou mwen, wi, menn, pou m te fè ti, m te fè ti rale sa. Nou vreman pa menm. E paske m pa vle. Mwen menm, bon, mwen menm m pa nan, m pa nan lemonn ankò. Men m gon pakèt zanmi m ki toujou nan lemonn. Defwa, nèg yo konn di w, yon vye kraze konsa, menn, bon pou 101 maladi. Ou pa ka fè, al fè nèg yo pèdi chans yo, sou pretèks gen nèg a mikwo renmen pale anpil. E yo pral vin ekspoze sa ki te pase. E yo avèk yon fi nan de moman entim, menn. E nou tout, nou tout pa konsa. Ou konprann? Vreman, m te vle fè pwen sa.